Hola, bonswa, kòman nou ye? Jodi a m fè ti videyo sa pou m pale de lanmò Eveline Sincère. Lanmò jèn fi sa tèlman touche m, mwen santi m devaste. Depi lotrejou m fin wè, mwen fin wè videyo ap sikile sou entènèt la, mwen te anvi fè videyo a depi lotrejou, men m pa kapab, paske m t ap kriye anpil, mwen m se moun depi m sezi, sezisman nan kò m se chita l mete m chita yon kote, m pa kapab, m santi tout manm mwen mò, detanzantan se sou kabann nan pou m al apiye, pou m pran apui, m pa kapab. Kote bagay sa yo ap prale, kote yap rive nan peyi a mezanmi moun yo, nou gen pitit tou mezanmi, kòman yon jèn gason santil pou rele yon jèn fi, yon jèn moun konsa pou relel, aprè sa pou vyolel, pou me pou fè baz ou vin pranl, pou nou vyolel, lè fini nou tiyel. N al lage l sou yon pil fatra. Yon elèv lise. Yon jèn fi ki te gon rèv k ap goumen paske l konnen kanmenm demen si Dye ve ka jou pou li. Kòman nou fè mechan konsa? M ka konprann peyi a di, m ka konprann sitiyasyon peyi a, chomaj, pa gen travay, men se pa konsa nou ta va ap reyaji sou pitit yon ti malere k ap vann dlo, k ap vann pate, k ap fè tout sa l kapab pou li bay pitit li manje. Kòman nou fè mechan konsa? Mwen menm s on elèv lise m te ye tou. M sonje lè m te nan lise. Gen yon epòk, m pa t konn sa k rele rekreyasyon. M pa t ka sòti nan rekreyasyon. Gen kèk liv m pa t genyen yo. Mwen te konn oblije rete. Mwen te konn oblije rete tann lè rekreyasyon. Mwen ekri, m pa sòti nan rekreyasyon. Mwen ekri, m ekri. Ou konn tande ekri, m ap ekri rapid. Lòt lòt kamarad kondisip mwen konn chita bò kote m dèfwa lè y al achte, si m gen kòb m ba yo al achte pou mwen, m ba yo achte pou mwen, yo pote ban mwen nan klas la, m ap ekri. Nou te, gen nan yo ki te trè solidè tou, yo te konn ede mwen, yo te konn ede m ekri, m ekri nòt yo, lè m pa gen liv la pou m etidye lakay. Imajine w pou timoun nan fin fè tout sakrifis sa yo, mwen menm li pa t fasil pou mwen ditou. Lè w nan lise se bat w ap bat pou kenbe plas la paske depi w pa reyisi y ap mete w deyò, se yon ane w ap fè. Pou timoun nan vin fè tout sakrifis sa yo, jounen jodi a se sa nou ba li kòm rekonpans. Mezanmi ayisyen parèy mwen yo kòman nou fè mechan konsa, kòman kè nou fè di konsa? Ou gen sè tou, ou gen frè, kòman w santi w? Se pa nan vant manman w soti, ou pa gon manman k fè w, se pou fanm ki manman w, kòman w santi w pou w ap pran pitit on moun pou fè y ap sakrifye l, ap vyole l konsa, lè fini ou imilye l, ou imilye tout fanmi li, ou imilye tout yon nasyon! W al lage l sou yon pil fatra lemond antye ap gade l. M kouche m m pa ka dòmi, avan m dòmi mwen m se moun depi yon bagay pase, depi yon bagay dwòl pase se konsa m ye. M fin priye, m kouche, m ap reflechi, gade dlo ap soti nan zye m m pa ka dòmi. Aprè anpil tan pou yon ti dòmi pran m. M ap panse, m s on fi, m s on manman, m gen fanmi, m gen anpil fanmi Ayiti. Kòman nou fè mechan konsa? N ale lwen, yon ti inosant konsa, nan kisa l ye ansanm avèk nou? Kisa l fè nou? Se sa k fè tout nasyon gade nou mal, tout nasyon ap imilye nou, nou twò mechan. Kè nou nwa, poukisa nou konsa, poukisa nou mechan konsa? Nou pa renmen pwòp frè sè nou. Se toujou mal. Nou gen lontan n ap mande jistis, nou gen lontan n ap chèche jistis, men kote l? Kote l? Kote jistis pou Babas? Kote jistis pou Sisi? Kote tout lòt yo ki ale? Se pa jodi a zak malonèt sa yo ap fèt nan peyi a. Sa fè lontan. Depi lè m t Ayiti m ap grandi timoun m konnen zak malonèt sa yo ap fèt nan peyi a. Men pa janm gen jistis. N ap mande jistis sa se vre men nou konnen nou menm nou konnen sa nou konnen nou p ap jwenn li. Nou tout ap mande jistis, mwen m ap mande jistis, lòt tout sa k deyò nou tout mete vwa nou ansanm n ap mande jistis. Men nou konnen nou p ap jwenn li vre. Nou konnen sa. Pou sa k ap pase an 2020, gade ane 2020 sa, nou pran! M kwè nou chak pèdi yon pwòch. Nou mouri tankou grenn lapli, gade pitit Bondye mouri tankou grenn lapli k ap sòti tonbe nan larivyè, y ale, y ale. Nou chak pèdi yon moun ki te chè a nou menm. Ti pitit la Bondye ba l chans li pa mouri nan kolonaviris men nou menm nou pran l nou sakrifye l konsa. Mwen menm ofanse Bondye, m kouche m ap di Bondye kote w ye, kote w ye papa pou kite yon zak malonèt konsa rive. Kote w ye aji li lè li tan. Mwen menm ofanse Bondye m ap rele, m ap priye, m ap lamante. Pase m pa ka wè soufrans sa. Gade m pa ka wè sè pitit la k ap rele mezanmi. Kòman nou ta vle gade tout pati jenital ti pitit la, tout kò l nou lage l deyò, n al pibliye l, n al lage l sou yon pil fatra tout moun ap pase, tout moun ap gade mouch nan tout bouch pitit la. Èske w pou moun, kòman w santi w? Kòman w santi w lè w pou pwòch ou, bon pou yon timoun nan peyi l, gade yon mò l ap sibi, gade, gade sa l sibi nan peyi l. Li redi, li mare senti l, li di l konnen demen si Dye vle ap miyò pou li. Manman l mouri depi 2010, malgre sa l pa lage sa, li rete sou ban lekòl, paske l konnen se lavni l ye. Gade kòman nou pase l nan tenten, gade sa nou fè l, nou pa menm kite l pran rezilta egzamen an, gade kòman nou mechan, kè nou di! Nou pa moun! Mezanmi, kòman nou ta vle lè lòt nasyon gade nou pou y gade nou kòm moun? Kòman pou nou vle pou lòt nasyon ba nou valè? Nan fason n ap aji a la, nou pa vle wè pwòp frè, sè nou fè anyen! Nou pa vle yo pwogrese, nou pa vle yo avanse, nou, si ou menm avni w pase mal, si ou menm ou pa itil tèt ou, si ou menm ou pa t mete w nan bon chemen, men se pa yon ti malerèz konsa ki koz, se pa li ki lakoz. Ba l chans li. Gade sa nou fè l. Bon, kote yon malere konsa, bon, 100 000 dola meriken, mezanmi, kote nou konnen l ka jwenn li? Kote nou konnen yon malere konsa pral leve 100 000 dola meriken? Mezanmi nou kite mechanste non frè ak sèm yo, sitou nou menm kap viv Ayiti, nou menm lè nap fè zak sa yo, nou menm ki deyò mezanmi, nou fini ansanm avèk kè nou nèt wi, nou febli gade kote nou ye deyò a anfen, paske nou gen fanmiy dèyè, e yon jou nou ta renmen tounen nan peyi nou, men èske nou gen peyi, se kesyon sa nou toujou ap poze tèt nou, nou menm ki deyò a, èske nou gon peyi? Èske nou gon kote nou ka tounen ankò? Menm lè tout lòt nasyon vin nan peyi yo fon tan aprè y ale, nou menm, èske nou ka ale? Nou pa kapab. Nou konnen nou pa gen peyi. Se vre m konnen jounen jodi a, n ap mande jistis. Li difisil pou nou jwenn jistis, paske nou konnen peyi nou, nou konnen sa k Ayiti. Men gon Bondye anlè a kouche l pa dòmi. Bondye ap pran nòt. Kanmenm yon jou, manman Evelyne, papa Evelyne, fanmiy li, tout ap jwenn jistis yo. Pa gen moun ki mòtèl sou tè a. Nou tout gen pou nou pase pa la. Nou tout gen pou nou pase pa lanmò. Pa bliye sa yon moun rekòlte se li. Sa w plante se li w ap rekòlte. Bondye ap pran nòt. E gon jou, gran jou jijman gen pou rive. Nou tout gen pou n al rakonte sa nou te fè.